Men kòman pou w pirate WhatsApp mennaj ou. Se sijè sa ke Kreyòl la melanje vini pote pou ou jodi a la. Se men kòman pou w pirate WhatsApp mennaj ou. Nou pral esplike w. Rete branche. Ann ale. Pou w pirate WhatsApp mennaj ou, w ap bezwen yon aplikasyon pou fè sa. Anvan ke nou di w egzakteman sa w pral fè, n ap mande w pou w pa bliye like videyo a. Tape dwèt ou sou gwo pous lan, ou wè ki an gri an, l ap vin an ble. N ap mande w tou pou w pataje videyo sa a avèk yon zanmi w, yon fanmi w, si toutfwa ke li ta bezwen yon aplikasyon konsa. Ok? N ap mande w tou pou w pa bliye abòne avèk chanèl la. Sa se yon nan mwayen k ap pèmèt chak fwa Kreyòl la melanje pibliye yon videyo, yon fòmasyon e pale de yon aplikasyon anplis, ebyen ou p ap rate l. W ap toujou gen yon notifikasyon k ap monte sou telefòn ou. Men kòman pou w fè sa pou w pa pèdi yo? Ebyen, w ap fè sa fasil. W ap sèlman ale nan pati dwat telefòn ou an omilye. W ap wè yon ekriti ki an wouj ki make s'abonner si toutfwa telefòn ou an ta an fransè. Oubyen, men fason pou w make l pi byen an, se yon ekriti an wouj. Kisa w ap fè? W ap klike sou ekriti an wouj la. L ap vini afiche yon ti klòch. Ou prale w ap tape dwèt ou ankò. Ok, w ap klike sou ti klòch lan. L ap vin ba w 3 nivo. W ap gade anwo, w ap wè yon ti klòch ki gen 2 zòrèy. W ap sèlman klike sou ti klòch ki gen 2 zòrèy la, w mete l sou tout. Lè sa a, ou p ap janm rate okenn nan videyo ke nou pibliye, oubyen nan okenn fòmasyon ke chanèl YouTube sa a genyen pou l bay. W ap toujou jwenn yon notifikasyon k ap avize w pou w konnen chak fwa nou lage yon nouvèl videyo. Ann ale! Nou pral esplike w yon fason ki byen senp, byen rapid, ou kapab pran kòd telefòn mennaj ou oubyen yon zanmi. E toutfwa ke ou gen yon moun ou gen yon detay ke ou bezwen konnen de li. Men kòman w ap fè sa? Byen fasil. Ann ale brèf, nou pral esplike w byen rapid. N ap mande w pran yon ti tan pou w tande videyo a byen. E n ap mande w pou w swiv videyo a jiska lafen, paske lè nou fin esplike w ki aplikasyon, ki non l, kòman pou w itilize aplikasyon an pou rive fè sa, men n ap ba ou yon teknik tou kòman pou rive totalman e jwenn sa ke ou bezwen an. Se sa k fè, fò w kontinye li videyo a jis nan fen pou w ka jwenn tout detay ke nou pral ba ou sou aplikasyon sa nou pral pale w la. Ou prale nan telefòn ou, w ap ouvri aplikasyon. Ou prale pami aplikasyon yo, ou pral chèche Play Store. Ok? Ou pral chèche Play Store. Kòm ou ka gen abitid toujou al telechaje yon ansanm de aplikasyon, ebyen, lè ou ouvri Play Store, li gen chans pou l plis afiche w aplikasyon ou abitye telechaje yo. Aplikasyon sa nou pral pale w la, ou gen dwa pa wè l. Men kisa w ap fè? Aplikasyon sa li menm, li rele Parallel Space. Ok? Parallel Space. An montre w? Ok? Wè? Parallel Space. Li genyen yon gran P. Ok? Gen yon gran P konsa. Parallel Space. Kisa w ap fè? Si toutfwa ou pa ta jwenn yon aplikasyon ki monte konsa, ok? Ann gade la. Wè l? Parallel Space. Multi account. Ok? Si toutfwa ou pa ta jwenn yon aplikasyon ki monte konsa, w ap sèlman ale nan barre de recherche. Barre de recherche la se kote ou wè ti miwa a, w ap sèlman klike ladan l. Lè w klike ladan l, ebyen w ap ekri Parallel Space. Lè w ekri Parallel Space, ebyen w ap enstale aplikasyon sa. Lè w fin telechaje aplikasyon an, w ap ouvri aplikasyon an. Lè w ouvri aplikasyon an, l ap mande w egzakteman kisa w bezwen. Ann gade la. La a, wè, yo montre w WhatsApp, Messenger, Facebook, ok, Instagram. Li montre w yon ansanm de aplikasyon ke ou kapab sezi ebyen ou mete sou telefòn pa w pou kominike nan plas moun sa. Ou pral kominike tankou se moun nan t ap kominike, ou pral li tout mesaj li oubyen resevwa apèl, tout bagay nòmal avèk telefòn ki nan men w lan. Kòman w ap fè sa? Lè w fin genyen aplikasyon an, w ap ouvri aplikasyon sa. Ou prale ladan l. Lè sa ou pral fè chwa de kisa ou bezwen nan aplikasyon an. Ann pran egzanp, kòm yo mete l an premyè. Si se ta WhatsApp moun nan ou bezwen, epi lè w ouvri aplikasyon Parallel Space lan, w ap chwazi WhatsApp. Lè w chwazi WhatsApp lan, l ap mande w yon nimewo. Ki nimewo? W ap antre nimewo moun ou bezwen kominike nan plas li a. Lè w antre nimewo sa, ebyen, gen yon kòd ke y ap voye sou telefòn pa moun nan. Lè yo voye kòd la sou telefòn moun nan, ebyen kisa w ap fè? W ap pale avèk moun sa, byen rapid w ap di l ke pou l resevwa kòd WhatsApp sa pou ou. Lè l fin resevwa l, epi l ap voye l ba ou. Lè l voye kòd WhatsApp sa ba ou, w ap antre l sou telefòn ou, ebyen, rapid vit, moun sa li menm, li p ap gen WhatsApp. Se ou menm k ap kapab kominike nan plas li. W ap kapab kominike, w ap pale, w ap ekri, fè tout bagay avèk kòd sa ke ou resevwa. Men, rapid vit, sou telefòn pa moun nan, WhatsApp la ap dezenstale. Se sa k fè m te di w, swiv videyo a jiska lafen pou n ba ou kèlke teknik kòman pou rive reyisi sa ke w ap chèche a. Paske si toutfwa ou bezwen pirate WhatsApp swa yon mennaj ou, swa se yon zanmi oubyen nenpòt moun nan, se paske nan tèt ou, ou gen yon bagay w ap chèche. Ebyen pou rive jwenn sa w ap chèche a, kisa w ap fè? Moun sa a, w ap chèche konnen kòd WhatsApp li an. Lè w fin telechaje aplikasyon Parallel Space lan, kisa w fè? Ou p ap touswit mande moun nan kòd la. W ap tann yon moman ki pwopis pou fè sa. Kòman w ap tann moman ki pwopis? W ap veye nan yon dat anivèsè moun nan, w ap veye nan yon dat ke li pral travay, w ap veye nan yon dat ke telefòn li ap dechaje, w ap mande l kòd sa nan yon lè konsa. Epi lè l ba ou kòd sa, lè sa WhatsApp li dezenstale, li p ap gen chans pou l reenstale WhatsApp li touswit. Ebyen lè sa w ap gen chans pou fè tout sa ou genyen pou fè a. Ok? Se byen fasil, byen fasil. Pa gen tèt cho pou ou rive pirate WhatsApp mennaj ou, oubyen zanmi ou, oubyen nenpòt moun avèk yon aplikasyon konsa. N ap di w abòne. Pa bliye abòne paske nan pwochèn videyo k ap genyen an, nou pral montre w kòman ou kapab pirate WhatsApp moun nan san ke ou pa bezwen mande l pou l voye kòd pou ou. Paske lè l voye kòd pou ou, petèt li ka gen yon ide. Nan pwochèn videyo yo, n ap vini avèk teknik kòman pou fè sa san ou pa bezwen mande moun nan kòd WhatsApp li. Pa bliye bay videyo a yon like. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Konsa, tout pwochèn videyo yo, w ap jwenn yo rive sou telefòn ou, y ap anonse w gen yon nouvo pwodui sou Kreyòl la Melanje. Ebyen konsa, w ap toujou avize. N ap mande w pa bliye pataje videyo yo ak tout zanmi w, ak tout fanmi w. N ap rankontre ankò nan yon pwochèn videyo yon lòt fwa.